bal, tout popilasyon an alèz. Mwen, nou wè ke depi sou pon Jivèna, ke nou pale ansanm avèk popilasyon an. Nou vin montre yo kòman ke zòn nan pa ka bloke, gen moun ki malad, gen moun ki nan yon seri de lòt kote, fò dlo antre, fò gen manje antre pou popilasyon an. Moun Loye de Bwòs yo, m voye yon gwo kout chapo pou yo, paske yo konprann majistra, lè majistra pale ansanm avèk yo. Men lè m rive o nivo de Debwòs, m al pale ansanm avèk moun Debwòs yo. Yo asepte pou yo ka kanpe bagay lan pou majistra fè netwayaj lan. Men sa k pase, se lapolis ki poze pwoblèm nan. M pale ansanm avèk DD yo, m di l oke, popilasyon asepte pou yo debloke, pa tire sou moun yo, y ap debloke. Lapolis, kisa DD yo fè? Li pa tande m, li just annik avanse. Mwen menm etanke majistra premye sitwayen komin nan, mwen menm, kòm se nan zòn nan m tou abite ansanm avèk nèg yo, mwen repliye, m antre lakay mwen. Men si sa ta vin pi grav ke yo pa chwazi pran, bon, yo pa chwazi tande w, se ke ou di m ke y ap tire san rete. Se ke ou menm se pa t sa ou te pwomèt e se pa konsa w te akonpanye w. E si sa ta vin pi grav? Se pa sa ke m te di avèk popilasyon an. Mwen antre ansanm avèk, m antre kote yo, etanke premye sitwayen komin nan, ke m al pale ansanm avèk yo. Yo asepte pou yo debloke. Se konsa m toujou fè l. Se pa fòs nan pou fè debloke, se dyalòg. M antre nan kad dyalòg ansanm avèk yo. Paske m pa gen pwoblèm ansanm avèk popilasyon, se la m abite ansanm avèk yo. DD yo, li menm, etanke siprèm chèf, ke li pa asepte, li pa tande majistra a, li aji. Mwen, etanke majistra Petyonvil, ke m pa responsab. Men nou wè gon echanj k ap fèt la ki pa janm fini. Bon, si gen echanj k ap fèt, se lapolis. E lapolis k ap fè l ansanm avèk yo. Mwen menm, m t ale dirèkteman pou m netwaye, pou m fè netwayaj. Se sa ke m t al negosye ansanm avèk popilasyon. Si w gade jiskaprezan la, m wè m se atè nan lari a m ap mache, ke machin mwen anndan kote, anndan Debwòs lan. Lè lapolis vin tire, mwen menm m oblije met tèt mwen a kouvè, m antre nan katye lakay mwen. E si sa ta vin rive, ta vin gen sivil ki vin viktim? Bon, si gen sivil ki gen viktim, m ap di ke m te gentan pale avèk lapolis pou m te di yo kanpe, moun nan popilasyon vle debloke. Men, e se ou ki debake avèk polisye yo, men si toutfwa yo youn nan polisye yo ta tonbe? Non, non, se pa mwen menm ki debake ansanm avèk polisye yo. M soti travay, m pase, m soti Kanapevè. An sòtan Kanapevè, m tou pase nan Debwòs. Kòm m te gen yon ekip sitwayen ki t ap pase, m al pase pa, m pase pa Kanapevè, m al pale avèk moun Debwòs yo, sitwayen Debwòs yo, pou yo ka debloke sitiyasyon an. Wi. Ou di mwen ke ou pale avèk sitwayen nan Loye, sou tout wout Juvena, yo asepte ke pou debloke san yon grenn wòch pa tire. Vwala. Men se dyalòg li ye. Se dyalòg li ye. Men kisa ki ta lakoz mesye Debwòs yo pa asepte debloke? Non, yo, non, m pa di ke yo pa asepte debloke. Yo asepte debloke ansanm avèk majistra. Men yo di ke yo pa vle pou lapolis vin avanse pou vin tire sou yo. Men gen anpil bal k ap tire nan moman la. Wè, m wè, m tande bal yo tou ap tire. Men lapolis, m pa chèf lapolis. Mwen, etanke majistra, m la pou m bay nèg yo konsèy. Si yo pa tande konsèy majistra, mwen, m pa ka al batay ansanm avèk polisye yo pou m di yo repliye. Si yo pa vle, m te di yo repliye deja, popilasyon asepte pou yo debloke. Men kiyès ki te fè apèl avèk yo? Ou di m se DDO, pa vre? Kiyès ki te fè apèl avèk yo pou entèvansyon sa a nan zòn Debwòs la la? Non, le pli souvan, le pli souvan, nèg yo toujou gen yon task force ke yo fè pou debloke kote k ap bloke. W ap wè tout kote, majistra Normil toujou prezan. Men se zòn lakay mwen, men etan popilasyon an k ap manifeste, k ap defann enterè yo, mwen, djòb mwen kòm majistra, depi yo bloke, aprè, mwen menm fò mwen debloke. Djòb mwen se debloke. M ap debloke. Mèsi, majistra.